Bòs mwen, bòs pou ka. Mwen te ban m 5 goud, m te achte yon chasè dlo. Podyab mezi. Silvouplè, mèsi. Nou pa gen pwoblèm. Kisa w sa ye a? Ou wè lè w wè jis pa pran yo bò lari a konsa, nan pitit timoun wi. Le pli souvan lè w wè yo bò lari konsa, pitit timoun ki mete yo deyò. Bon, bon, pa 5 goud li p ap fè anyen. Bon, m p ap ka kite w nan lari a, m ap di w pa sa k ap fè avè w. Paske m p ap ka kite w nan lari a. Paske, Sa jiska lafen. Li gen bèl leson ladan l. Mwen swete w gade l, ou p ap regrèt. Monchè, se yon bon nèg pase, jis, m santi jodi a se yon gran jou men, se yon kontantman pou m di Bondye mèsi avèk tout sa l fè pou mwen, paske pou m rive la a m soufri anpil, si jodi a wè m ka posede tout pwojè sa yo, n ap fè bèl kay, n ap fè lòt biznis nan zòn nan, n ap fonksyone, se yon gras. Paske moman w te jwenn mwen bò lari an, mwen te gentan soufri anpil. Avan w te vin pran m bò lari an, ou te vin chwazi pran m al lakay ou ansanm avè m. E pandansetan ke w al lakay ou ansanm avè m, Bondye te toujou gen yon plan pou mwen e m te kwè ladan l paske m te konn ap mande l pou l tou ede m nan tout sans e tout fason m te konn ap soufri. Jounen jodi a, Bondye vin delivre m e mwen di m p ap ka kite w. Si toutfwa ke m ap fonksyone, se ou menm ki pou nan biwo a pou w ap travay ansanm avè m. Paske m pa wè rezon si Bondye ta fè m gras se yon lòt wi pou m met nan biwo a, ou wè sa m di w lan? A vle di ke ou la w ap fonksyone avè m, si toutfwa ke ta gen yon moun ki bezwen, yon moun vin nan biwo a l bezwen, l ap pale avè w avan, epi apre l fin pale avè w, ou menm w ap rele m epi m ka pale avè w. Ou konprann sa m di w lan? Enben se jis se konsa, m panse ke se yon reyèl plezi e pou m resevwa w nan biwo m, e m di Bondye mèsi. Si toutfwa ke ta gen yon priyorite nan tout moun k ap patisipe nan biwo bò isi an, m panse ke se ou k ap premye chèf la. Paske delivrans lan soti lwen, engratitid lan nou pa ka rann li, fò n ka konprann tout sa k ap pase. Ou konprann sa m di w? Bon, antouka mwen di w mèsi anpil tou paske ou menm tou, e lè ke mwen te vin bò kote w yon jou a, bon, m pa konnen si w sonje avèk ki patnè ke m te ansanm avè w la lè m te kwaze w la. Wi, m sonje patnè a, malgre memwa a li menm li pa tèlman nòmal, men m sonje patnè a. Paske lè ke m te mande misye èske l ka fè m, paske m pa t gen kòb sou mwen, èske m te mande misye pou l te ban m 10 goud pou m te ba ou, men misye te di m sa e kòb. Bon, bon, pa 5 goud li p ap fè anyen. Bon, m p ap ka kite w nan lari a, m ap di w pa sa k ap fè avè w, paske m p ap ka kite w nan lari a. Paske, M ap oblije pran w, m p ap kite w nan lari an, m prale lakay mwen ansanm avè w. Men, misye pa t ban m yon bon jès. Misye pa t deside pou mwen te ale nan. Pou te ale lakay. Men, malgre sa, m te pou m te ale avè w. Men, sa vin rive, misye, lè misye te ansanm avè m nan, lè nou t ap vire, misye pa vire avè m konsa ankò. Misye vin ayanse swa misye a. Misye te konn vin lakay mwen trè souvan, misye pa vini ankò. Bon, m ka eseye konprann. Sa fè lontan ke m pa janm wè misye ankò. Sa fè lontan m pa janm wè misye ankò. Nan sans misye fè la vle di ke plis ke w ap fonksyone avè yon moun fou, li pa vle pa resevwa. Bon, bon, pa 5 goud li p ap fè anyen. Bon, m p ap ka kite w nan lari a, m ap di w pa sa k ap fè avè w, paske m p ap ka kite w nan lari a. Paske, Chwazi, li retire tèt li ralanti. Bon, kòman m te kapab di w, bon, wè kòman m fonksyone, nan fason Bondye pran m kote m ye a l vin avè m la, sa pa etonan ke si misye ta parèt nan biwo m pou m pa travay. L ap toujou travay. Paske, sètènman, lè m ke m t ap mache ansanm avèk misye a, se travay m t ap chache ansanm avèk li. E jiska mentnan, misye poko janm jwenn travay. Ok, ok. Li poko janm jwenn travay. Ebyen pa gen pwoblèm, m panse ke biwo a la, kinenpòt lè misye ta deside l ap ka patisipe, l ap ka travay paske m pa gen pou m minimize pyès moun sou wout mwen e akòz de eta m soti pou kote m rive la e tout panse, esperans m panse ke m te kapab fè nan lavi mwen fè yo deja. M konprann lavi, m konprann mal. E imedyatman m pase yon etap fou, m pase yon etap strès, m pase yon etap pòv, m te konn ap mache m ta la gad chire, mache pye atè, nan lari moun ap imilye m. Jis m panse ke m fè kèk bagay, m konprann lavi. Bon, Fano, lè misye ta vini la, vin gen travay nan men l, se pa ou k pou pale l de ou menm, li p ap konfyans. Paske l ka imite w tou, li p ap konnen. Wi, misye ka twouve deja li ka vin biza pou li. Men antouka, n ap jere tout bagay. Antouka, m ap deplase. Wi, pa gen pwoblèm. Nenpòt moun ki vin nan biwo a, epi w ap rele m pou nou pral fè tout bagay. Ok. M dèyè. Dakò, patwon. Ok. Oh Jezi, m te jwenn ti djòb la, sa fè m byen anpil wi. Kiyès? Se Wood my love. Antre non. Kiyès yo jwenn pou mwen la? Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Mwen anfòm. Bon, chita. Rezon ki fè m vin la jodi an, se pandan m sou entènèt lakay la nan telefòn epi m wè biwo w la epi m te jis bezwen ti travay se sa k fè m te vin la. M te jis bezwen yon ti enfòmasyon. Bon, nou pa gen pwoblèm non. Paske gen plizyè travay la. Ou konnen. Mwen menm tou se travay m ap travay. Ban m rele patwon an pou. Patwon! Bòs mwen! Ou konnen bagay yo anpil, m t ap prepare yon ti bagay dèyè a la paske gen aktivite pou m fè. Kòman nèg yo ye? Sa peze? Demwazèl, sa va? Wi. E kòman ou ye? Ou anfòm? Wi, demwazèl sa ki t ap fè yon ti pale ansanm avè m, patwon. E li mete travay la? Wi, sa fè lontan ke l ap chache yon ti travay, men l pa t ka jwenn. Men pandan li sou entènèt la epi l ap fè yon rechèch epi l tonbe sou. Li tonbe sou. Bòs mwen, bòs pou ka. Mwen se banm 5 goud, m ta achte yon chasè dlo. Bondye ap beni. Silvouplè, mesye. Anfen, nou pa gen pwoblèm, mesye. Kisa w ba li a? Ou wè lè w jis pa pran bò lari a konsa non pitit timoun wi. Le pli souvan lè w wè yo bò lari konsa, pitit timoun ki mete yo la. Paske biwo bò isi a, se travay nou bay, nou gen plizyè aktivite nou kreye pou nou bay moun djòb. Imajine w, e nou poko gen anpil moun ap fonksyone nan biwo a paske biwo sa a apèn fonksyone. Paske lòt biwo yo gentan ap mache deja, biwo sa apèn ap fonksyone men e otan done ke ou pase nan biwo an, ou pase e chèche travay, bon nou poko pale avè w, m santi w byen tris. Sa k pase menm? Non, paske mwen, vizaj ou yon ti jan pa enpòtan. Bòs mwen, bòs pou ka. Mwen se banm 5 goud, m ta achte yon chasè dlo. Bondye ap beni. Silvouplè, mesye. Anfen, nou pa gen pwoblèm, mesye. Kisa w ba li a? Ou wè lè w jis pa pran bò lari a konsa non pitit timoun wi. Le pli souvan lè w wè yo bò lari konsa, pitit timoun ki mete yo la. Sa kapab rive paske mwen menm tou, m santi ke vizaj ou pa enkoni pou mwen. Paske, kòm m te kab di w, mwen se yon moun ki fè plizyè eksperyans nan lavi avan m rive la. Dakò, ou konprann sa m di w non? Mwen m pa bezwen menm rete, paske m sonje pou jan ke m te reyaji, m mèt tou ale. Jis rezon, se pa sa ki enpòtan pou nou. Bò isit lan, nou pa rann mal pou mal. E m kapab konprann sa w di an, paske m sonje ke mwen te fou. Mwen se te yon moun ki te pase maladi foli, e depi manman papa m te fin mouri, m t ap travèse yon move moman. E pandan m te bò lari, m sonje ke m te gen rad chire sou mwen epi m te yon ti jan sal. M te jis pa alèz, m t ap mande, m sonje ke w te pase avèk yon mesye. Bòs mwen, bòs pou ka. Mwen se ban m 5 goud, m ta achte yon chasè dlo. Bondye ap beni. Silvouplè, mesye. Anfen, nou pa gen pwoblèm, mesye. Kisa w ba li a? Ou wè lè w jis pa pran bò lari a konsa non pitit timoun wi. Le pli souvan lè w wè yo bò lari konsa, pitit timoun ki mete yo la. 5 goud pou m achte yon chasè dlo paske m te santi souf mwen ap koupe. Men ou te di mesye a, li pa t bezwen ban mwen, li pa t kite. Mesye a te deside ban mwen, ou pa t deside pou l te ban mwen 5 goud la. Men, sa pa etonan paske nou pa pran mal pou mal. Sa w te voye ban mwen kòm rekonpans, ou te fè m kado yon chasè po bannann, bay fatra. Bon, jis, mwen pa t jis konprann li kòm yon mal. M te jis ap mande Bondye yon jou pou l te delibere m, ke m kapab soti nan sitiyasyon an. Sa pa pwoblèm, jis nou pa pran mal pou mal, m panse ke w ap kapab travay. Antouka, pa gen pwoblèm, ou mèt ale epi lendi si Dye vle w a pase vizite nou nan biwo a e w a travay. Ban m ba w yon kat paske nou gen kat nan biwo a, si toutfwa te ka gen lòt moun ki bezwen kontakte nou, yo ta bezwen tounen, w a ba yo kat nou pou yo kapab rele. E pa bliye ke biwo bò isi a, m panse ke travay yo trè trè fasil, se travay w ap ka fè, e se aktivite nou. Sa se kat nou, kèlkeswa sa k genyen, ou va rele nou nan biwo a epi n a ba w tout enfòmasyon yo. N ap tann ou lendi si Dye vle. Ebyen ok, mèsi anpil wi. Pa pwoblèm, pa pwoblèm. Pa pwoblèm cheri. N ap di Bondye mèsi paske se Bondye ki pi fò. Wi, patwon pa m, se konsa bagay yo ye. Jis, m. sonje demwazèl sa a pou li. Kòman jounen an te ye? Bon, nou trè byen, epi aktivite nou trè byen, wi. Sa bon, wi. Ou konnen afè travay la m t al tcheke a? Lè m rive nan biwo a, kiyès ou konnen m jwenn? Eleman lè m te kwaze lòt bò a sou wout la, nou te jwenn ki t ap mande w la, m pa t kite w ba li a. M tèlman sezi! Kiyès sa? Kiyès? Raple m non, m pa sonje kiyès. Bòs mwen, mèsi pou kafe. Mèsi te ban m 5 goud, m te achte yon chaplet dlo. Bondye ap beni. Silvouplè, mèsi. Anfen, nou pa gen pwoblèm, nou gen 5 goud. Kisa m ba li a? Ou wè, lè w wè jis pa pran bò lari a konsa, non pitit timoun wi. Le pli souvan lè w wè yo bò lari konsa, pitit timoun ki mete yo la. Te jwenn li kouche atè a, li pa t gen rad sou li chire. Ah ok ok ok. Non w ap pale m, w ap pale m de patnè fou a, patnè fou a, se yon moun fou, yon moun fou. Ah ok ok, m sonje kiyès sa. Se li menm wi m jwenn ki resevwa m, se li ki met bagay yo, m sezi anpil wi cheri. Oh, li menm ki resevwa w menm? Pa di m non, non, e pa patnè sa m te wè kouche atè a, sa te kouche sou koum siman atè a, e pa li menm, e pa li menm w ap di m. Ebyen ou konnen Bondye pi fò, Bondye fè wout pou li wi, ou wè jan m sa ap imilye l. Sa fè m mal anpil, ou konnen sa fè m mal, sa fè m mal, m regrèt ke m te imilye l. Men pa di m non, fin di m non, fin di m afè travay la non, fin di m afè travay la non. W al chèche travay, kiyès ki resevwa nan travay la, se li menm. Wi, se li menm wi. Men li pa neglije non, li di m mèt vin travay, li deside vin mèt al travay. Oh, oh, non, m sezi. Wè cheri, e sa k fè m di w, moun pa gade moun sou aparans. Ou wè lè, ou wè lè nou ta pral, nou ta pral ba l ti monnen an, lè l te mande m ti kòb la, kounye a w di m non piga m ba li l. Kounye a w jis di m si m ba l kòb la, w ap kite kay la ban mwen. Kòm m te oblije rete, m te oblije pase poutèt se ou menm fi a ki kòmande kay la, m te oblije rete. Men m di w moun pa gade moun sou aparans. Kounye a ou rive nan, lè ou rive la kiyès ou jwenn ki resevwa w pou travay, se li menm. Èske w pa santi w wont pou sa? Si m pa wont cheri. Antoulèka ban m antre anndan m al fè ti manje. Antoulèka gade, m pa vle erè sa a janm rive w ankò. Poutèt si mari w di w yon bagay poutèt se youn sou kont lòt, si w wè m di w ba l ti monnen an e ba li l. Men ou rale men w nan men m ou di m kite l. Sa vle di ou wè jodi w pa konn goumen cheri, ou wè jodi w pa konn goumen. Antoulèka, nou pa gen pwoblèm non, n ap toujou. Wi, ban m antre anndan. Ok, ou mèt antre anndan. N ap pale. Dakò. Mesye, m sezi, m sezi, m sezi, m sezi. Ou wè sa k fè gason pa gen dwa rete gade, gade sa fi ap fè. Paske petèt madanm nan di m konsa fòk mwen, m t ap ba l kòb la, li di m non pa ba li l, osinon si m ba l kòb la l ap kite. Lè m pran men m m ale avè l lakay la, li di m konsa l ap kite kay la ban mwen. Hein? Moun pa gade moun sou aparans vre. Men kounye a l al lè travay, kiyès li jwenn ki resevwa l pou travay, se li menm. Antoulèka, nou di Bondye mèsi, Bondye konn tout bagay.